Mezanmi, gade yon talan k ap gaspiye nan peyi Dayiti, mesye. M se yon gwo atis pent. E pou se pou la m ye, m ap pèdi jounen m. E mezanmi, gwo atis pent tankou m, m pa jwenn okenn travay pou m fè. Mesye dam. Pa jwenn anyen menm non, mesye, pou yon gwo atis tankou m. Cheri, m genlè pa konn sa m ap fè a non. Bebe kot lèt la? Kisa? Ki bagay lèt sa? Sa vle di dat yo mete w lekòl menm yon lèt ou pa ka fè tou? Men ou pa t al lekòl menm? Ki bagay lèt sa w pale? Bebe a m ap pale w wi. An lèt bebe a? Bon bebe a poko fèt cheri. Pa bagay fucking nan w ap pale la, bagay rès kalamadri. Ah cheri. Non m konn se yon lòt lèt a ekri, m t ap di w non paske vous al lekòl menm. Bon cheri fè konsa non. Oh, kot talon an? Talon oubyen talan? Oh pa di sa non cheri. Sa w vle di pa la? Oh, ti gason an gon bèl bagay nan men l. Ou wè se foto l l ap fè, se figi l li pran l ap bagay li, yon makak m wè la, yon grimas l ap fè la wi. Gade byen pou w wè. Kisa k talan? Olye pou ta ankadre m de sa m ap fè a, w ap jije sa m ap fè a. Pou m ta ankadre w, se leta menm pral ankadre w la. Se mwen yo di w bay ankadreman. Ta se ankadre m ou pa gen pitit pou fè. Pitit, pitit mwen pa nan kad ou, men pa chita nan lari fè grimas non. Bon menm lè w pa gen talan vre, sa m wè la, ou pral rive avè l nan peyi w ap viv la la. Sa se yon peyi rès kalamadrid wi. Pa gade mwen ou menm non, ou pa menm konn sa k bon menm. Sa vle di ti pitit mwen anndan vant ou an se konsa l pral ye tou chita nan lari fè grimas. Men cheri li ka fè plis ke sa. Ah li pa gen ba nan peyi Dayiti, e lè l vwayaje l ka fè plis ke sa. Zanmi pa m, sa k ap fèt la? Anfòm wi frè m. Monchè m ap degaje w la wi. Ah ou konnen. E se misye fè tèt li wi. Wi. Ah e pa tèt ou, e tèt li ki. Wi. E ou gen talan wi. Ah ou konnen. E si m ka pase? Wi. Ah ok. Lè m di pase, e pa tankou w ap pase chemiz non. M konnen. Mesye m wè jup mannequin. Sa e bagay m konn wè nan fim nan wi ti gason. Oh, gen talan, gen talan, gen talan. Gen talan, gen talan, gen talan. Bon, èske w jwenn ankadreman pou sa w ap fè a la? M pa jwenn ankadreman, tout moun ki pase. Èske w jwenn sponsor? M pa jwenn anyen, tout moun ki pase, se minimize yo minimize. Menm ankadreman China ou pa jwenn? M pa jwenn anyen. Ou pa jwenn anyen? Non. Oh, ou se yon nèg ki gen sèvo. Ou gen sèvo. La a sèvo pa gen arenye ladan l, ou konprann? Jan de nèg sa yo si yo pran w ankadre w, yo mete w nan bwat lèt, menm nan bwat lèt yo ta mete w, w t ap santi w alèz, paske m wè w gen anpil talan. Bon, ou wè kote m ye la jounen jodi a, si m pa t jwenn yon moun ankadre m, m pa t ap la jounen jodi a. Si m pa t jwenn manman Ania, manman Ania, ou konprann, si m pa t jwenn li ankadre m, m pa t ap la. Se li k achte tout bagay ban mwen. Jan w wè m ap byen pase la, jan w wè m fre konsa, se gras a manman Ania. Bon, kòm mwen se yon nèg ki gen talan ke m pral mete w travay nan bagay penti, ebyen, ann ale non. Paske m pral ba w yon djòb epi fò w respekte tou lè disiplin. Wi, se bagay.